Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa la, Dòtò X, ki antre nan kay la. Jodi, mèkredi 20 novanm 2024 la, ki pot boul gaz bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fa, mezanmi, kòman nou ye? Bon, pa tèlman gen gran choz, men e se pa rapò a chwa nou. E yè nou te avize pou n t ale e pran 4 grenn boul. E men malerezman, bon, boul yo soti, boul yo soti, men sa yo ki soti an, yo pa fè gwo lo. E se si, m te di w pwent 9 te trè favorab. Yè ki te 20 an, ou ka sezi wè, tout boul yo prèske dèyè yo, se boul ki gen 9 ladan l. Sa vle di, si nan chwa nou te fè yo, se sa yo k fè, nan pwent 9 yo, se sa yo k fè. Pi gwo lo a, nou te chwazi yè, nou t ap manje gra, nou t ap prèske fè 4 lo. Pase yè nou te bay 49, nou te bay 59, tout boul sa yo soti, nou te bay 29, tout boul sa yo soti. E se si se yo k pa fè gwo lo. E lè n al gade, e 99 ki fè pati de pwent 9 la, ki se inik boul pè, nou te sipoze bon ladan l. Pase si nou te mete pwojektè nou sou pwent 9, si bon boul pè nou t ap peze, se boul ki soti nan pwent la pou nou te peze. Enben, malerezman, se pa sa nou te fè kòm chwa. Enben, maten an la, nou pral lanse nou nan menm teknik la ankò pou nou wè kijan nou ka fè plizyè lo. Paske, imajine w, teknik sa, si nou kenbe teknik sa, se bagay ki ka fè nou fè anpil kòb. Enben, ou menm ki rive la avè nou, nou ka di w pwent nou wè maten an la ki pa lòt ke pwent 7. Pwent 7, se inik pwent maten an la nou santi ki ka fè gwo dega. Gwo dega, e se si, mete lajan nan pwent 7. Se si yè la m wè jan nèg yo bay pwent 9 la la. Si nou te mete lajan deyò nan pwent 9, nou t ap fè kòb. Ebyen, e premye boul nou gen maten la nan pwent lan, ki pa lòt ke 07. 07 nan pwent 7 la trè, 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 trè favorab. Pa neglije pran l, jwe l. Paske, e nou, m renmen pwent 07 anpil. E pwent 7 m renmen jodi a menm. Epi dezyèm grenn boul ki nan pwent lan, ki pa lòt ke 37. 37, trè bèl boul. Pa neglije jwe l. Ebyen, menm ki rive la, k ap gade videyo a avè m. Mwen wè se bliye w bliye ki fè w pa abòne, ki fè w pa like, ki fè w pa pataje, epi kòmante di kijan ou konprann teknik sa, paske pa bliye se analiz n ap fè. Ou menm tou ou kapab gen analiz pa w. Ou kapab wè ki pwent ki favorab, ki boul, lè nou di pwent la, sa vle di, e, gen pwent devan, gen pwent dèyè, men si nou avize, si nou pran e chwazi pwent 7, se ke boul ki pral tonbe yo ap fò e difisil pou pa gen 7 nan yo. Men sa fè nou chwazi 4 nan yo pou pèmèt ke ou kapab jwe avèk tout trankilite. Men, twazyèm grenn boul ke nou genyen, ki nan pwent 7 la, ki pa lòt ke 57, 57 75, pa neglije jwe l. Epi pou katriyèm grenn boul, pou katriyèm grenn boul ki pa lòt ke, e, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Bon, m te vle pran 97, wi. A, se mwen, bòlèt la kanpe. Bòlèt la kanpe an retounen. N ap pran 97, n ap pran 7 la. A vle 07, 37, 57, 97. Kat grenn boul nan pwent 7 la ke nou avize si y ap bay pwent 7. E ki pa ka pa monte. Ebyen, e, bon, yè nou te fè erè, nou konnen nou toujou bay yon grenn boul pè, nou pa janm ale. Piske, e, kat grenn boul, yon grenn boul pè, nou pa janm ale plis ke la. Ebyen, boul pè nou wè maten an la, n ap toujou kenbe l la, se kòmanse manje kòb nou, nou deja wè ki boul pè. Nou ta sipoze pran yon boul pè ki soti nan pwent lan, men malerezman, n ap pran 55.